Ah, nou pa ka ale nan Senjan, nou vin pran chill nou la, Bimini jodi a. Demen si Dye ve pou nou al New York. Met bato a bak, Matilda Bimini. Matilda chita Bimini la. E nou 3 n ap chill. Matilda Bimini. Gade bèl medam k ap pran sunbathe. Mesye, kilè peyi nò a konsa? Ou antre san kè sote, pa gen moun k al di w se dwòg ou vin vann. Yeah, si t Ayiti, ta tande pakèt moun t ap vin kouvri w la, yo pral di e dwòg ou vin vann, sesi sela. An wè n ap fè custom paperwork nou la. Oh, pa gen papye, pa gen bagay dèyè l tou. Jodi a konbyen? Jodi a 23? Well, that's like a survey. Ah, m pa mete bagay pou custom bagay mwen. M ta pral mete l nan bagay la, m vin reyalize m pa bezwen mete l paske m pa mete flag, nou pa mete drapo nou non. Men, kenbe pou mwen, m pa mete drapo a. Si w vle. Non, bon, menm lè, ou konprann? Nou te represent drapo ayisyen nou le 19. Kounya fò nou represent drapo ameriken nou tou. Ou gen plim nan men? Ok. W ap wè kote make pou siyen an. Signature. Signature. Kote li la, la? No. American flag. An ki ane yo fè bato sa? 93. Papye anndan, wi. Ki longè nou? 20, 26 feet. Ki mak nou? Cruiser? Yeah, Cruiser Road. E mak motè yo? Ah? Mak motè yo? Mercruiser. Konbyen horsepower nou gen? 240. It's 240. Hello. Hello. How you doing? Doing good. Mare l konsa. Monchè, son ti fil pou m ta genyen. Non, mare l, mare l non prent. M pa vle pou m bay li men. On ti fil pou m ta genyen m mare l anlè. Ah, bon, pa gen moun ta genyen fil sa la. M pral chache yon bagay, yon fason m bare. Ki mak GPS nou? What do you mean, mak GPS? Huh? What do you mean, mak GPS? Ki mak GPS nou? Mak GPS nou? File l ba lanmè anlè. No, no way. Lawrence. File l, lòt pwent lan, mare l. M pral mare l la, an Ki adrès nou rejistre bot la? Lakay mwen. Gade kenk. 9641 Boulder? 96, yeah, 9620. 9620? Uh-huh. Oh, misye met telefòn nan atè, man. Gade, annik fè nwa, y ap gade. Yo mete l kouche yon kote. Anmwey! 33025. Ki owner bot la? Jimmy Enterprise? Yeah. Papye yo anndan, wi, man. Mwen fè mal a papye yo tou. Tann mwen. Mwen pase. Monte la. Ay, shit! Shit! Granmoun ap antre. Ay! Uh-oh, kamera vire. What the hell did the... Ha? E papye m pral pran. Nimewo telefòn ou? 954 864 8780. Oh, nou te sipoze met ti mizik, wi, man. E la fè bay sa yo. Koute non. Papye bot la toujou la, man. Nan yellow envelope. Ah. Yeah, papye yacht la toujou anndan. Ou wè kote lè w fenk antre a? Ah. Si, m mete. Ki dat ou fèt, brother? 06/22/73. Oh, happy birthday, man. Oh, kounye a w sonje sa? Damn, happy belated birthday, brother. E pou e fèt mwen m t al fete Jan Rabèl, wi, man. Ou wè vakabon yo fè m pèdi fèt la. M pa ale, man. M tou vin fete la. M pral nan, Happy belated, man. Thank you, man. I'm going to, what you call it, tonight, though. E, ki jan l rele menm nan? E, gen klas. Aswè a, m pral nan klas la. A, yo di m kilè m pral nan klas la, konn jòj. Oh, pa sa pa jwenn. Ou pral ale, wi. Pa sa pa jwenn bay la, man. M gen entènèt. Kilè l pral nan klas sa la? Aswè a, patnè. Sa k ap fèt, Praxède? Kemon, si w ap gade live sa, man, enjoy pou nou, man. E ou sèlman ki te gen grenn pou al anba. Pa gen nèg, tout nèg di yo pa prale, man. Yo pa pote tèt yo ale, man, pou nèg Ayiti fè, ke vakabon Ayiti, ke yo menm nan, Anèl. Misye rele menm nan. Yeah, pakèt bandi Ayiti fè 10 pwen sou yo, man. M te oblije cancel trip la, man. Aya, ki moun te pral enjoy anba? Se Kemon sèlman ki gen kran. Kemon enjoy pou nou, man. Èske y ap fè bal sa a toujou, man? Bal Zenglen an? M pa tande anyen de sa, non. Bon, ki an fè ke sa pa jwenn wifi ke m genyen an, non, man. GPS sa pa jwenn wifi ke m genyen an. Li di nou reach destination nou, wi. Shit, man, e pa de bagay pou pa plen la, non, man. Men, e nan peyi moun yo vini, sa w panse yo t ap just kite w antre konsa? Men san piyay. Patnè avèk fanm li nan bato a sèlman, wi, man. Oh, patnè sa m kwè misye al Ayiti, wi, man. Misye te fè yon live avan yè swa. E Gwo Wòch. Sa k ap fèt Gwo Wòch? W a enjoy pou nou aswè a, man. Nou pa t ka vini. Nou vin pran plezi nou vin la a pou nou retounen talè konsa. M kwè misye t ale. M te wè misye fè yon live. M pa t fin gade live la non. M te kòmanse gade l. Se o. M te prepare pou m te pran plezi m Jan Rabèl ane sa a, man. N ap kite trip la pou septanm. We in Bimini, people. Iwan, w ap vin Bimini avè nou next time? Sa moun sa yo pè lamè. Yo pè lamè. Yo p ap vin Bimini. Li ta di, oh, m pral mouri nan lamè. M pral sezi. Kwè lamè a se moun ki mouri ladan. Ou pa respekte lamè. W ap mouri, e nòmalman pou mouri, depi w respekte règ lamè a, sa w pou genyen. Kote w te wè sin ki make Bimini a? An club, yeah, men l make, èske l make? Li make, li make, men sin nan pa make club la. Non, li make Miel Wedson Bimini Scuba Center. Yeah. Anmwey! Cheve m pa penyen non, men. Li pa parèt sa. Li pa parèt twòp paske cheve m ba, m fè cheve m. Mesye, èske se pa bato sa nou te wè ki pa t ka jwenn kote pou l te lage l la? Monchè, l te rele, ki jan l te rele Fritz? Something E. Skinny dip. Skinny dip, yeah. E pa li sa? Is it blue? Blue. It looks like it. Yeah, sanble skinny, that's skinny dip. That's skinny dip. Ah, li sanble l wi, man. Li sanble, non, sanble l wi. Li sanble l wi. Kote l pase? Oh, bon, li t al nan lòt pò, paske li t al nan lòt pò. Li te desann pi ba. L pa t ka lage nan all over. Yeah, li pi pre, egzakteman. Depi ou tout tan pi sid, ou pi pre Bimini. Ki adrès ou ankò, Blondel? Ah, poko, poko, pa bay pou adrès ou nan te. Bay la menm, live. Ban m kanpe l. M ale ak, menm gen la, m gentan. Oh, pa gen. 325. Fò n deplase. Pa kisa? Pa tire move kote. Monchè kote nou ye la, nou pa gen kenn kote ki move kote men. Epi mini nou ye, pa gen bandi k ap kouri dèyè ou, pa yon peyi ki gen anachi, ki gen anachi kon Ayiti. Ayiti se bandi k ap mennen Ayiti. N ap chill la men, men li wè. Men sin yo. Bimini la, n ap enjoy. Neil Watson Bimini Scuba Center. Ou konprann, nou pral klik custom la. Wow, that's a nice yacht. Tout bagay pou fishing li ladan tou. Men gen dinghy yo devan. Nou pa ranje bay la men. N ap kite l konsa. E, yeah. Cover ya. Canvas la. Yeah, let me go, let me go. Gen pa menm bezwen tout radòt sa. Ban m al klik custom. Ban m paspò nou yo. Ban m al klik custom. Mezanmi, fò m ale nan custom anvan moun yo mete di m sa m ap fè nan peyi yo. Nou pa janm parèt. N ap vini, n ap retounen ankò. Fò n al klik custom. We gotta go click custom. Yeah. Kote rezidans ou? We gotta go click custom, and then we'll probably do another live if we have internet. Oh, I'm gonna go buy a SIM too, a Bahamian SIM. Batel, whatever it's called here.